Se sa fè ke m pa gen chyen, m pè, m pè, m pè chyen. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Se yon plezi pou mwen antre nan kay lan, pou mwen mande nou kòman nou ye, èske nou anfòm? Anvan m kòmanse, m ap di mèsi anpil avèk ou menm ki like, ki abòne avèk chanèl la. Mèsi anpil, mwen renmen nou anpil anpil guys. E ke ou menm ki pako fè sa pou mwen, ki pral gade videyo sa, mwen swete w fè sa pou mwen, tanpri guys. So voye moute, voye moute, fè m rive avèk 2000 abòne guys. So, e sa fè ke m ap redi, m ap travay pou nou, pou nou te ka voye moute. Mwen renmen nou anpil anpil guys, e ke mwen konnen ke nou renmen mwen tou. So m ap travay pou nou, ede mwen avanse, ede m grandi, fè m rive avèk 2000 abòne. So share videyo m yo, share, share, share. Tout kote w pase, share videyo m yo pou lòt moun te ka abòne avè m. Envite fanmi, envite zanmi, fè tout moun abòne avèk mwen guys. So m renmen nou anpil, m renmen nou. So mwen di nou sa deja, mwen pa gen sè, m gen 3 frè guys. So lè m al anba videyo m yo, m wè nou kite bèl ti kòmantè pou mwen. Mwa, m renmen nou anpil anpil guys. So kontinye abòne avè m, kontinye sipòte mwen guys. Yes, kontinye sipòte mwen. Jodi a la m pote yon bèl ti videyo pou nou, yon bèl, bèl, bèl ti videyo. So mwen swete w gade videyo sa jiska lafen guys. So si w renmen vre w ap sipòte mwen, make sure ke nou gade tout videyo m yo, paske lè nou fè sa, YouTube ap di m ke nou gade tout videyo m yo. So sa fè ke m ap kontan plis ke jan m kontan. So mwen renmen nou anpil guys. Ret branche, gade videyo a. Gade videyo a. Tit videyo a di ke 8 perèz ki ap pèsekite lavi m guys. Mwen swete w gade videyo a. Se pa mwen ki te fè videyo sa avan, se Ainana guys. M te gade videyo Ainana, epi tou m di, ah, m gen perèz tou, so poukisa ke mwen pa share li avèk abòne mwen yo, avèk ti cheri m yo. So si w pako abòne avèk Ainana, mwen swete w al abòne avèk Ainana, so w ap renmen chanèl li a anpil anpil guys. So gade tout videyo a, w ap renmen li anpil. Premye perèz ke mwen pa renmen se chyen. Hoo! M pa renmen chyen anpil guys. So m te di nou sa deja nan videyo. M pa renmen chyen. Sa fè m pa renmen chyen. M pa renmen chyen pou plim yo, pou plim yo. Pou mwen menm, m pa ka okipe chyen. So m pa, nan yon sans, gen de chyen ki santi di oubyen, so m pa ka okipe chyen. So m pa gen chyen lakay mwen, epi tou m pa renmen sa. Pou, tankou la, espesyalman lè w manyen chyen an, ou ka wè plim nan rete anba men w oubyen anba zong ou, so, m pa renmen chyen pou tèt sa. So, depi se kote ki gen chyen, m pè chyen nan yon sans, m pè, m jis pè l. M jis pè chyen, m jis pè chyen. So, m pa renmen chyen, m pa bezwen sa lakay mwen ditou, ditou. So, m pa renmen. So, m pa, nan yon sans, m pa gen pwoblèm avèk moun ki gen li, so, sa se chwa pa yo. So, pou mwen menm, lè w gen chyen Ayiti, se deyò chyen rete, w ka fè kay pou li. But pou moun isit, chyen an vole sou kabann yo, tout bagay. So, mwen menm, m pa renmen, m pa renmen chyen. Perèz ke mwen gen lakay mwen guys, m pa renmen limon guys, m pa konn si nou konn sa non. Limon konn Ayiti bagay vèt, yon bagay vèt ki konn deyò kote moun ap benyen, w wè bagay la kale, ah, m pa renmen limon ditou, ditou, ditou guys. M pa renmen limon, sa se youn nan bagay ke m deteste, m pa renmen, m pa renmen sa ditou, ditou. So, si m ale lakay ou, gen limon lakay ou, m p ap benyen la ditou, m p ap benyen la. So, m jis pa renmen sa. Depi, bon, menm manje m ka pa manje lakay ou poutèt sa, paske m pa renmen kote gen limon, m pa renmen sa. Sitou yon bagay vèt, nou ka konnen wi, lè w ap benyen ka kale deyò a, yon bagay glise, li vèt, m pa renmen limon ditou, ditou, m pa renmen limon. Twazyèm perèz ki pèsekite lavi m ke m pa renmen se chat. M pa renmen chat. So, sa k fè m pa, nou ka wè ti dwèt sa li kwochi guys, ti dwèt sa kwochi, sa k te pase? So, m te rete Aken guys, nou konnen m te rete Aken, Aken se yon kote nan yon sans sou wòk, m te rete sou wòk guys. La gen lougawou, ooh, la gen dyab anpil guys. So, sa k te pase, se yon chat, gwo tonton chat. Chat la tounen yon lougawou, yon moun li tounen lougawou guys. Lè sa l mòde youn nan kouzin mwen yo nan tèt la. Li ale, li ale, li fin mòde nou, li mòde m la. So, li pa ka ale avèk san, lage san, tout atè deyò a lage san. So, nan demen maten, gen yon mesye yo pa janm konn wè nan lakou a, li pase vin dèyè la, li pase vin dèyè kay lan. Kounya moun y ap bat li. M pa konnen, so, yeah, so se poutèt sa m pa renmen chat, espesyalman chat Ayiti tou. Ooh, m pa renmen chat nan yon sans, depi m wè chat, sa toujou rete nan panse m, so m pè chat, m pè chat, m deteste yo. Ooh, m pa renmen chat ditou, so se la ke bagay la te mòde m, so la, dwèt sa kwochi, nou ka gade dwèt sa kwochi anpil, guys, so mak dan still rete la, so se sa k fè ke m pa renmen chat, ooh, m pa renmen chat ditou, ditou, m pè chat, m pè chat. Katriyèm perèz ke mwen pa renmen se lè moun ap ban m manti, guys. Wou! Gen de moun m konn rankontre nan yon sans k ap ban m manti, ou konnen verite a, moun nan still kanpe nan figi w l ap fè makak la, li still ap ba w manti. Poukisa? M pa, waw! Kòmsi m ta di w ke m rale yon zam nan tèt moun nan pou l ap ba w manti, m konnen sa. Gen moun nan yon sans, malgre w konn verite a, li still ap ba w manti. Ti cheri, poukisa w ap bay manti? Poukisa? Waw! Bon, men m abitye avèk sa, toutan, toutan m jwenn moun, toutan, toutan m jwenn moun nan yon sans, w ap pale avè moun nan, ou still konn verite a, li still ap ba w manti, poukisa? Senkyèm perèz ke m gen, m pa renmen benyen nan lanmè, guys. So, m pa renmen, m pè, m pè. Paske m te manke mouri nan lanmè, manke mouri. M sot tonbe anndan, pye m antre nan fon an, guys. M manke mouri. So, sa fè m pè lanmè, m pè ale. M ka benyen bò an. M ka benyen akote a, but nan yon sans m p ap antre nan fon lanmè a m al benyen, so m pè pou m mouri, so m te manke mouri la deja. Apre sa guys, m te manke mouri nan pisin, so m pè, m pè al bagay dlo, men m pè dlo, paske menm lè ke m pa antre ladan l fon, but tèt m ap vire m ka tonbe nan dlo a, so m pè, m pè, sitou pou pisin nan tou m pè, m pè, so se sa fè ke nan yon sans ou pa janm wè kote m nan dlo konsa, so m te manke mouri deja. De fwa ke m te manke mouri nan dlo, youn nan pisin, youn nan lanmè, so sa fè m pè bagay sa yo, m pè. Perèz la ke m rayi lè moun ap wonfle nan dòmi, oh my God. So m gon frè m guys, li pako menm gen 2 minit l ap dòmi, li jis mete tèt li nan kabann nan sote la, oh non! Gen de lè m konn fache, gen de lè l ap dòmi m fè, m di leve. Guys, lè l ap dòmi nan yon sans, li jis fin, menm lè l te fè 2 minit sèlman, pako menm fè 2 minit lan, ou gentan wè l dòmi se l ap wonfle epi tou sa w tande a, bouch la ouvè, bouch la ouvè epi tou l ap wonfle. So m pa renmen lè moun ap wonfle nan dòmi, sa k fè sa, m still, m pè, m pè nan yon sans, m pè nan yon sans pou si yon bagay ta pase bagay sa yo, so pou ap wonfle konsa, non, m pè, m pè, m pè lè moun ap wonfle, m pa renmen sa ditou, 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 m pa renmen lè moun ap wonfle, e sa k fè lè frè m yo ap wonfle, m toujou tape yo, so, yo toujou konn di m ke m konn ap wonfle nan dòmi, mwen toujou di manti, m pa wonfle nan dòmi, paske m pa konnen, but m toujou di m pa wonfle nan dòmi. Sizyèm perèz la ke m pa renmen moute avyon, wou! Guys, se nan yon sans ou fè bagay la, ou fè l, se paske ke ou bezwen al yon kote oubyen ou bezwen al wè yon moun ke ou fè l. But moute avyon, lè bagay la ap moute anlè avè w, apre sa, wou, kòmsi m ta di w bagay la ap tonbe, m pè sa. Sitou ke lè avyon ap moute mòn nan, oubyen l ap desann mòn nan, ou wè ke bagay la desann avè w, m pè. Lè avyon ap moute avè w ankò, se kòmsi se kè m ki dekole, kè m dekole epi tou apre sa li moute, li poze nan plas li ankò. M pè, m pè avyon, m pa renmen avyon, m pa renmen moute, m pa renmen moute avyon, guys. So, kè m, bon, se priye m ap priye lè konsa, kilè pou m desann, kilè pou bagay sa desann, tèlman m pè. Lè bagay la ap moute mòn nan ankò, l ap desann. Oh! Se pa bagay ki jwèt non nèg. Se pa bagay ki jwèt moute avyon. So, m pa renmen moute avyon. M pa kwè gen moun ki renmen moute avyon. Gen moun, m pa kwè sa. So, moun fè l, se paske yo bezwen al yon kote ke yo fè l. But, m pa renmen avyon ditou, ditou, ditou. M pa renmen sa. Yon lòt perèz ke mwen gen lakay mwen ankò, guys, m pa renmen moun ki pran tabak. Ooh, m pa renmen moun ki pran tabak. Pran tabak ditou, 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 ditou. So, m gen grann mwen ki te konn pran tabak foure nan kwen dan yo. Apre sa, m gen yon matant mwen m te konn tande, m pa t konn wè l, tande moun ap di konsa ke li te konn pran tabak oubyen l pran tabak. So, e pou rezon sa fè m pa janm manje nan men l, m pa janm manje nan men l. So, lè m parèt lakay li, li toujou nan yon sans l ap pale bagay sa yo, oh, poukisa ke m pa manje nan men l. So, depi m parèt lòt bò a yo fè manje a, m toujou panse avèk sa, m toujou panse avèk sa de bagay tabak lan yo te di m nan. Pou tèt sa, m pa janm manje nan men l pou tèt sa, paske yo te di ke l te konn pran tabak. Mesye nan travay lan, mesye a ka byen lwen, sant la la gon sant menn, oh! Gen, m pa konn sa, m pa konn si sa se tabak li ye non. Gen de bagay la, bagay la gon sant, vye sant, oh! Oh, kòman mwen, apa yo konn bwè bagay lan wi. Gon fi nan travay lan tou ki pran bagay sa, m pa renmen tabak la ditou. Bon, m pap manje nan men w poutèt sa. M pa, depi se moun ki pran tabak, m pap manje nan men w paske m pè nan yon sans, m jis pa renmen l. Ah, m pa renmen l. So, m ap di mèsi anpil avèk ou menm ki te gade videyo sa. So, pa bliye, envite fanmi, envite zanmi pou te ka abòne avèk mwen. Mwen renmen nou anpil, guys. So, abòne avè m, fè m rive avèk 2000 abòne. So, m love nou. Mwah, bye.